Hello tout moun, non pa m se Sly, byenvini sou chèn YouTube Les Aventures de Sly. Nan epizòd jodi a, nou pral reviv ansanm fwa ak ekspozisyon ke ARHT te òganize nan Taiwan. Mwen menm ansanm avèk zanmi m nan, met tèt nou ansanm, nou kreye Caribbean Season, kote ke lè n ap ekspoze, nou fè tout antrepriz yo fè yon sèl, donk nou fè Keralure ansanm avèk Abundia fè yon sèl. Anplis de sa, nou gen pwodui Caribbean Season ki se boulèt, ji, epis. Epi tou nou fè dekorasyon. Si ou Taiwan oubyen ou nan lòt peyi, ou gen moun ou ki Taiwan ou ta anvi fè yo sipriz, pa ezite kontakte nou. Donk nou te gen pou n te ekspoze pwodui nou nan fwa sa, sa se mwen menm ki t ap defile, nou te pran Uber paske nou te ekstrèmeman an reta akoz de preparasyon yo. Donk nou te deplase bò 3 zè. Epi nou te nan wout. Ou konnen kòm dabitid, mwen renmen fè foto syèl, mwen renmen fè videyo building ki Taiwan. Avèk pon tou, se sa ki fè ke n ap souvan wè syèl ansanm avèk pon nan videyo m yo. Aktivite a te kòmanse depi 10 zè, donk te gen moun ki te vini alè, e yo t ap jwe kat, epi te gen konferans avan sa, lòt, e biznis yo te vini ansanm avèk pwodui yo te ekspoze. La nou gen LRS, nou gen ti mesye dam yo k t ap jwe domino, nou te gen k ap jwe kat tou. Apre sa, nou gen Louis Création ki te vini ansanm avèk braslè, epi nou gen Isaac ki te vini ansanm avèk liv li, ki se yon otè. Epi sa se tab nou an. AI, AI. Se toujou yon bèl plezi pou nou tout reyini. Mwen, m toujou kontan lè nou tout reyini, epi lè aprann konnen lòt. Nou se yon fanmi, aprè tou. Ok, depi n deyò, depi n rive nan lòt peyi, nou se fanmi. Tout bagay nou te ekspoze yo vrèman bon. Te bon boulèt la li se koupe dwèt. Ji a menm wouch. Antoulèka, sa se grès kakawo pou mesye yo, sa se lwil Keralio, sa se chokola, Abundia gen dous epi gen yon kafe lakay ou tankou jan nou abitye fè chokola lè n Ayiti. E sa te fè m plezi, m santi m byen, m ap ranmase lajan. Wouyy! Apre sa, n ap bay ti blag. Sa m te renmen se kèk mesye ki te retounen vin achte epi t ap di, machann m pa vle glas, ban m ji a san glas. Braslè Louis Création te vrèman bèl. Prezantasyon LRS la vrèman waw. Pate makaya yo te bon anpil. Epi lè n te fin vann, nou t ap retounen. Nou t ap tann bis. Epi kòm dabitid, m pa ka pa danse. Se yon bagay m pa prèt pou m retire nan mwen paske l fè m santi m byen epi m toujou jwayez. Epi se yon benediksyon tou. Mèsi paske n te gade videyo a. Pa bliye abòne, like epi kite yon kòmantè. N ap rewè ankò nan lòt avanti yo. Babay, tchaw!